Bonjou, bonswa tout moun, depandamman de lè w ap gade videyo sa. Jodi a nou pote yon ti videyo pou nou. M salye ansyen epi nouvo abòne yo. Jodi a nou gen pastè Gregory Toussaint ke tout moun konnen, bishop la, foto l ap sikile avèk yon masonlòj an Afrik, kote yon kòn gen yon lwil k ap desann sou tèt pastè a. Nou pote videyo sa pou ou, nou vle ou menm kite avi pa w nan espas kòmantè lan. Nou pa la pou nou jije, men nou ta vle konprann plis. Ann antre nan videyo a san pèdi tan, pa bliye pataje videyo a. Ann swiv. Kesyon m ap poze tèt mwen, èske se nan Bib la yo montre pou yon moun pran grad fòk se nan kòn bèf? Bon, alò, m pa konnen, nou menm nou kapab ede m. Paske se pa yon bagay ki piti. Ede m konprann silvouplè. Se yon pastè anpil moun apresye, w ap wè yo toujou di w al telechaje radyo a depi w malad w ap geri. M konn jwenn plizyè moun di m sa. Men mwen m plis renmen lè m priye pou kont mwen. E antouka nou pa konnen, mwen menm m ta renmen nou ede m konprann sa, paske bagay yo yon jan rèd, yo vrèman konplike. E sa k fè anpil moun di yo pa pral legliz, yo ret deyò a, men m ap konseye nou, ou pa al legliz pou moun, le salut est personnel. M ap tann avi pa nou nan espas kòmantè a. N a wè ankò pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw!